privilèj ke l ban nou pou nou kapab lakay li. Gen anpil moun ki ta renmen la, men yo pa kapab la. Gen anpil moun ki deja nan tiwa mò. Gen sa ki deja pati pou letènite. Men nou menm Bondye fè nou yon gras anplis. Pandan nou pral li mesaj de la parole de Dieu ansanm avèw, wap chante chan sa ansanm avèm. 48, chant d'espérance, nou pa bezwen pè, Sovè nou tou pre nou. 48. Mwen pa bezwen pè, Sovè mwen tou pre, e pou sove mwen, li prèt pou l parèt. M ava priye anpil. Se Kris k ap aji lè li nan kannòt mwen. Mwen pa pè, si chemen mwen nwa. Si chemen mwen nwa. Se Kris ki gid mwen. M a obeyi li, l a pwoteje mwen, menm si tout moun kont mwen. E tout bagay nwa. Pawòl li pa manke, li genyen pou l fè ti chemen mwen nwa. Si chemen mwen nwa, se Kris ki gid mwen. M a obeyi li, l a pwoteje mwen. Menm si tout moun kont mwen, e tout bagay nwa, pawòl li pa manke, li genyen pou l fè. Alelouya. O kote nou pral li mesaj nou ansanm avè l. W ap jwenn mesaj yo maten an se nan Jan chapit 5. Alelouya. Alò jèn yo kapab di amèn pou la glwa de Dye. Jan chapit 5. Vèsè premye jisko vèsè 8. San pèdi tan, nou li pou ou anba kominyon Papa, Pitit la avèk Sentespri a. Jezi geri yon nonm paralize. Apre sa, Jwif yo te gen yon fèt nan tanp lan. Jezi moute lavil Jerizalèm. Nan lavil la, bò pòtay mouton yo, te gen yon gwo basen dlo yo te rele nan lang ebre Betsada, Betsata. Te gen senk pòt ki te bay sou li. Devan pòt yo, te gen anpil moun ki te gen tout kalite maladi kouche la. Gen sa ki te avèg, gen sa ki t ap bwete, gen sa ki te paralize. Yo tout t ap tann lè dlo a pran bouyi, paske tanzantan, yon zanj Bondye te desann nan basen an vin brase dlo a. Premye moun lan ki te desann lan nan dlo a, apre zanj lan te fin brase l la, te geri nenpòt ki maladi li te genyen. Te gen yon nonm la ki te malad depi 38 an. Jezi wè l kouche, li vin konnen li te malad depi tout tan sa. Li mande li, Èske ou vle geri? Malad la reponn li, Mèt, mwen pa gen pesòn pou mete m nan basen an lè dlo a ap bouyi. Lè mwen fè sa pou m ale, yon lòt gentan desann avan mwen. Vèsè 8 pou tèmine. Jezi di li, Leve non, pran nat ou, mache, ale. La parole de Letènèl ki gen tout pouvwa. Ta mwen bay moun ki bò kote w la lanmen, di l konsa, M pa konnen konbyen tan ou gen bò pisin nan, men jodi a, Jezi vin di w, èske ou vle geri? Bay moun ki bò kote w la lanmen, di l konsa, m pa konnen konbyen tan ke w gen bò pisin nan, men jodi a, Jezi vin di w, èske ou vle geri? Labib di nou, alelouya, Labib di nou konsa, nan Jan chapitre 5, te gen yon nonm ki te malad depi 38 an. Labib di nou nonm sa te kouche bò pisin nan. Alelouya, nan lavil Jerizalèm, Labib di nou te gen yon pisin ki te la. Lè w al chache kontèks, ki vle di pisin nan rele Bètsata. Lè w al chache kontèks li vle di kay mizèrikòd oubyen gras. Labib di nou nan kay sa, tanp sa, te gen senk pòt ki te bay la, lè w ap li, lè w ale chif 5 vle di chif de la gras. Men Labib di nou nan tan lontan, Lespri Bondye pa te kò demere nan lòm. Labib di nou Lespri Bondye te demere sou dlo yo. Se poutèt sa Labib di nou nan pisin sa te gen anpil moun ki te malad ki te toujou kouche bò pisin nan. Te gen tout sòt kalite de maladi, te gen avèg, te gen bwate, te gen paralize. E Labib di nou, yo tout te kouche la, yo t ap tann zanj lan ki desann. Chak fwa zanj lan desann, nenpòt moun ki te desann nan pisin sa, kèlkeswa maladi ke moun sa te genyen, l ap tou geri. Alelouya, Bondye beni w. Men Labib di nou konsa, nonm nan te kouche la. Pito moun ki te kouche bò kote l yo, yo t ap di l konsa, Depi zanj lan desann, mwen desann nan pisin nan, mwen geri, m ap ba w men pou w desann pou w geri. M pa konnen konbyen zanmi ki t ap di nonm nan, apre m fin delivre, m ap kenbe men pou m pase ansanm avè l. M pa konnen konbyen moun ki t ap di, apre m fin soti nan sa m ye a, m ap ba w men pou m soti ansanm avè w. Labib di nou, chak moun ki te desann nan pisin nan, apre zanj lan te fin desann nan pisin nan, moun nan te tou geri. Chak moun ki geri, yo al fè wout yo, yo ale. Chak moun ki geri, y al fè wout yo, yo ale. Nonm nan rete kouche bò pisin nan. Sa k fè maten m vin di w, m pa konnen konbyen tan ke w gen bò pisin nan. M pa konnen konbyen tan w gen w ap tann yon delivrans. M pa konnen konbyen tan ou gen w ap tann yon gerizon. Men ou fikse je w sou moun. W ap tann moun ki te di, Alelouya, depi m fin delivre, m ap pase avè w la. Men jodi a, Jezi vin di w, m pa konnen konbyen tan w ap soufri, men jodi a Jezi vin di w, èske w vle geri? Labib di nou pandan Jezi t ap pase, li vin konnen nonm nan t ap soufri lontan devan pisin nan. Pandan Jezi parèt, li jwenn nonm nan kouche devan pisin nan, li di nonm nan konsa, Èske ou vle geri? Nonm nan reponn, li di, Mèt, m pa gen pèsonn pou lage m nan pisin nan. A chak fwa ke m ale pou m desann nan pisin nan, gen yon lòt ki desann avan m. Labib di nou eta nonm nan te malad la, yon moun ki te paralize nan tout kò l. Li pa t sèlman paralize nan de pye l, men li te paralize nan tout kò l. Li pa t ka move kote l te kouche a, paske l te nan yon koma, alelouya. Li te nan yon koma, li pa t ka move kote l ye a. Men Jezi te mande l, Èske ou vle geri? Nonm nan di, Mwen vle geri, men m pa gen moun pou mete m nan pisin nan. M pa konnen konbyen fwa w ap tann yon delivrans, men w fikse je w sou moun twòp. Anpil fwa w ta delivre deja, men w fiske je w sou moun twòp. Ou fikse je w sou moun ou te mande priyè. Ou fikse je w sou tonton. Ou fikse je w sou matant. Ou fikse je w sou bòfrè. Ou fikse je w sou bèlsè. Se sa k fè w poko delivre. Matou gen ka ke w ladan, ou w priye, ou poko ka soti. Se paske ka pa w la, li pa ka zanj lan, men ka pa w la, se ka Jezi Kris de Nazarèt. Paske gen dosye ke w ladan, se pa zanj lan k ap parèt, men se Jezi ki pou parèt nan dosye w la. Paske lè w al gade, lè 3 jèn Ebre yo te nan founèz la, nan ka sa 3 jèn Ebre yo te ye a, Li pa t ka pou jan li te desann ladan. Paske ka sa se ka Jezi Kris li te ye. Lè papa a gade, li wè twa jèn Ebre yo ki nan founèz la. Li di, kiyès m ta voye? Si m voye yon zanj, zanj la ka pran reta nan wout, men kite m desann mwen menm. Ebyen, Jezi te desann nan founèz la, epi li te delivre twa jèn Ebre yo. Lè w gade ankò fi ki te malad depi 12 an, Labib di nou li gen anpil tan li t ap soufri, li t ap depanse lajan lakay doktè, li depanse lajan lakay bòkò, li depanse lajan lakay majisyen, li fin depanse tout sa ke l genyen, li pa te janm jwenn solisyon. Men jiskaske yon jou, li vin tande pale de yon moun ki rele Jezi de Nazarèt, yon moun ki konn delivre, yon moun ki konn libere. Li di, m ap fè lafwa. Depi m touche ke nonm sa, m ap jwenn gerizon. Labib di nou fi a leve. Pandan Jezi te nan foul la, fi a di, m ap fè fòs. Depi m touche ke wòb Mèt la, m ap jwenn gerizon. Ke vle di, pou fè w santi, ka fi pa fi pèt de sante la te lan, li pa te ka doktè, li pa te ka majisyen, li pa te ka bòkò, li pa te ka masonloj, li pa te ka sòsyè, men se ka Jezi Kris de Nazarèt. Sa ke maten m pa konnen kisa w ap travèse, m pa konnen nan ki founèz ou ye, m pa konnen konbyen tan ou gen devan pisin nan, w ap tann alelouya pou yon moun ba w men pou desann nan pisin nan pou jwenn delivrans, men jodi a m vin di w ka pa w la se ka Jezi l ye. Se Jezi pou remèt ka pa w la. Lè w ap gade, wè li Batime ki te avèg. Batime te gen anpil tan avèg, alelouya. Anpil tan li te avèg, men li vin tande pale de Jezi. Pandan Jezi ap pase, Batime pran kriye. Li di, Jezi, pitit David la, gen pitye pou mwen. Jezi, pitit David la, gen pitye pou mwen. Men Batime, alelouya, te santi nan eta l te ye a, li pa te ka pwoche devan Mèt la nenpòt jan. Batime chire rad ki te sou li. Li retire rad sal ki te sou li a avan l pwoche bò kote Jezi. Epi depi Batime fin jwenn ak Jezi, Batime tou wè. Paske ka pa Batime la, li pa t ka lòm, men te ka Jezi. Lè w al li ankò, gade yon fi ki te malad depi 18 an. Li te mare anba pouvwa Satan. Li te gen yon boul nan do. Li pa te ka mache paske dyab te kokobe l. Labib di nou chak jou li te toujou nan tanp lan. Chak jou li te nan sinagòg la. Yo pa te janm wè l. Yo pa te janm fè anyen pou li. Jiskaske yon jou Jezi rantre nan tanp lan. Li jwenn fanm nan, alelouya, ki te malad avèk boul nan do depi 18 an. Li pale ak fi a, li di, Èske ou vle geri? Menm kote a, Jezi mete men l sou boul la, epi boul la fann. Fanm nan tou delivre. Se sa k fè gen ka ke w ladan, gen ka ke m ladan. N ap tann yon pwofèt ki pou mete men sou nou. N ap tann ak pastè a ki pou mete men sou nou. Anpil fwa yo priye pou nou, nou pa delivre. Yo priye pou nou, nou pa geri. Se paske ka pa w la, li pa ka lòt, li se ka Jezi de Nazarèt. Enben se la ke w vin wè nonm nan ap soufri. Jezi mande l èske li vle geri. Epi Labib di nou, menm kote a, Jezi di nonm nan, leve, pran nat ou, mache, epi ale. Labib di nou menm kote a, nonm nan leve, li pran nat li, li leve, li mache, li ale. Labib di nou konsa, pandan nonm nan fin geri, gen anpil moun ki kòmanse ap kesyone l, Kòman w fè geri? Kòman w fè geri? Kiyès ki geri w? Men nonm nan pa t konnen ki moun ki te delivre l. Lè yo mande l, li di, Se moun ki geri m nan. Se li menm ki di m pran nat mwen, mache ale. Labib di nou konsa, Alelouya! Pandan nonm nan pran nat li, li mache ale, Farizyen yo kòmanse ap fè yon pakèt pale anpil. geri. Men nonm nan pa konnen ki moun ki geri. Se sa k fè anpil fwa mwen menm ansanm avè w, nou vin nan levanjil, nou kite nenpòt ti bagay fè nou kouri, nou vole, nou ponpe lè nou pa konnen ki moun ki rele nou. Epi alelouya, sa vle di, nat la, lè l anba bra w, se lè Jezi rele w, li rele w avèk yon nat anba bra w. Kiyès ki nat la? Se lapawòl la ki anba bra w, alelouya. Lè nat la anba bra w, ou pa ka fè nenpòt bagay. Lè nat la anba bra w, ou pa ka pale jan w vle. Lè nat la anba bra w, ou pa ka abiye jan w vle. Lè nat la anba bra w, ou pa ka pile nenpòt kote. Lè nat la anba bra w, ou pa ka aji jan w vle, paske moun ki geri w la, se li menm ki di w pran nat ou, mache ale. Gen anpil moun Bondye rele yo, li di yo pran nat la, mache yo ale, men yo menm yo lage nat la. Anpil moun te desann nan pisin nan, yo te geri, ou pa tande pale de yo, paske yo lage nat la. Yo pa kenbe nat la anba bra yo, paske yo pa konnen ki moun ki geri yo. Sa fè ou menm jodi a, si w konnen ki moun ki geri w, si w konnen ki moun ki delivre w, se pou w kenbe nat la anba bra w. Menm ke lè w wè lòt yo ap mache klòplimòplan nan levanjil, men ou menm kenbe nat la anba bra w. Menm ke w wè sa ap tonbe, l ap leve, ou menm kenbe nat la anba bra w. Paske nat la se lapawòl la, nat la se limyè a, nat la se Sentespri a. Ou pa ka fè, ou pa ka fè wout la san nat la. Ou pa ka swiv Jezi san nat la. Ou pa ka sove san nat la. Pou w sove, fò w kenbe nat la anba bra w. Poukisa Jezi pa t di, Kite nat la epi ale? Li te di, Pran nat la, mete l anba bra w, ale. A chak fwa w a wè nat la, w a chonje ki moun ki te delivre w. A chak fwa w a wè nat la, w a chonje ki moun ki te retire w nan sa w ye a. A chak fwa w a wè nat la, w a chonje ki moun ki te retire w devan pisin nan. M pa konnen si w lage nat la. M pa konnen ki kote w jete nat la. Men jodi a, Jezi vin di w, pran nat la. Paske lè li te di w ale a, li pa te di w lage nat la. Li di konsa, Alelouya. Men se te yon jou repo. Anpil moun, yo t ap pale, ki moun ki geri w? Ki moun ki di w pran nat ou mache ale? Men nonm nan pa t konnen ki moun ki te di l mache ale. Se sa k fè anpil fwa, ou wè nan levanjil, gen moun yo fè sa yo vle. Yo aji jan yo vle. Yo pale jan yo vle. Yo abiye jan yo vle. Yo mache jan yo vle. Yo rantre kote yo vle. Se paske yo pa konnen ki moun ki te delivre yo. Men mwen menm ansanm avè w, dèske nou konnen ki moun ki te rele nou, ki moun ki te delivre nou, nou pa ka lage nat la. Nou pa ka lage nat la. Labib di nou se pa peche nonm nan te peche ki te fè li te rive nan sa l te ye a. Men se jis pou yo te kapab wè laglwa de Dye. Se jis pou yo te kapab wè kisa Bondye ka fè. Gen bagay ki nan lavi w se pa peche ki fè w ap travèse l. Men se jis Bondye kite sa rive pou w kapab wè laglwa de Dye. Ou wè lè Bondye fin pase ansanm avè w, gen anpil moun ki te di yo te zanmi w, se lè sa w pral wè se ipokrit yo te ye. Toutotan nonm nan te devan pisin nan, pa gen moun ki te wè. Toutotan l te atè a, pa gen moun ki te wè l. Toutotan l pa t gen kay la, pa gen moun ki te wè l. Toutotan l pa t gen pitit la, pa gen moun ki te wè l. Toutotan li potko marye a, pa gen moun ki te wè l. Toutotan li potko vwayaje a, pa gen moun ki te wè l. Kouman fè se lè Bondye fin leve w la, se lè sa yo wè w? Se lè sa w pral konnen mas ki te nan figi zanmi w lan. Se lè sa w pral konnen mas ki te nan figi lènmi w lan. Moun ki ta di m renmen w lan. Moun ki te di lè m pase, m ap pase avè w la. Lè m delivre, m ap kenbe men w. Lè m fin soti nan sa m ye a. E pa vre manti. Yo te met nan tèt yo, nonm nan t ap toujou rete bò pisin nan. Yo te met nan tèt yo, ou t ap toujou ret atè. Ou pa t ap janm delivre. Ou pa t ap janm sou moun. Men dèske Bondye fin leve w, li transfòme w, li restore w, li pase avè w, se kounye a y ap pale. Ebyen kite yo pale, paske yo gen pou yo wè plis toujou. Amèn. rele pou fè pi gran bagay ansanm avè w. Paske dèske Jezi te rele m, li te di m pèmèt mwen leve mache ale, m pa te janm lage dat la. Ebyen si w wè jodi a, si w wè jodi a li nan bouch mwen, se paske m pa t lage dat la. Si w wè m fin marye, Bondye fè m gras m pa janm tonbe, se paske m pa t lage dat la. Si w wè tout sa w fè pou m chite, m pa chite, se paske m pa t lage dat la. Si w wè valè ekspedisyon fè, m pa mouri, se dat la, se dat la. Ou pale m pa tonbe, ou pale m pa chite, se dat la. Paske m konn ki moun ki di m leve, pran dat mwen, mache, ale. Ou mèt pale m mal, m p ap lage dat la. Ou mèt kritike m, m p ap lage dat la. Ou mèt di m pa anyen, m p ap lage dat la. Ou mèt di se fo kretyen m ye, se pay m ye, se fatra m ye, se baka m ye, m p ap lage dat la. Se moun ki di m nan, se moun ki rele m nan, li di m pran dat mwen, leve mache ale. Kenbe dat la ba bò w. Kenbe dat la ba bò w sè Ifèn. Kenbe dat la ba bò w sè Louis. Kenbe dat la ba bò w frè Louis. Paske moun ki rele w la, lè l te rele w, li pa te di w lage dat la atè. Gen madan marye, si w wè chen ap niche bout kòd yo jodi a, se paske yo lage dat la atè. Gen mouche marye, si w wè chen jodi a ap niche bout kòd ou, se paske ou pa t kenbe dat la. Si w wè pastè jodi a, ou kite ministè a, ou kite legliz la kraze nan men w, legliz la vire tèt anba nan men w, ou pa t kenbe dat la. Jodi a tounen pran dat la. Tounen pran dat la. Lè w fin pran dat la, w a chonje moun ki te rele w la. Lè w fin kenbe dat la, w a chonje moun ki te delivre w la. W a chonje moun ki te libere w la. Se lè w fin delivre wi, ou pral konnen moun ki te zanmi w tout bon. Gen moun ki vle w delivre vre. Gen moun ki vle w delivre vre. Si li mande w priye pou w travèse, l ap ede w tout bon. Men se pa tout. Se pa tout. Yo panse nonm nan pa t ap janm soti bò pisin nan. Yo te di, lè m fin desann nan pisin nan, m ap ba w men pou w leve wi. Yo di w ap anmède mèt la, kite mèt la, mèt la okipe. M ap ede w wi, pou w leve wi. Lè fi pèt de san, alelouya, ap fòse pou l rantre nan foul la, pou l touche ke wòb Jezi. Se menm disip yo wi, k ap kwense l, k ap di kite mèt la repo. Men alelouya, fanm nan te vyolan, li fòse, li rantre, li di sèlman m bezwen touche ke wòb mèt la, alelouya, depi m touche ke wòb mèt la, m kwè m ap soti nan sa m ye o non de Jezi. Se depi lontan. Se pa moun deyò non k ap anpeche w travèse. Se pa moun deyò k ap anpeche w libere, men se moun ki chita nan menm ban avè w la. An? W ap tann Satan se deyò pou l soti? W ap tann Satan pou l vini ak de kòn nan tèt li, avèk dan l tou wouj, ak je l wouj kon dife, pou di sa t ap pèsekite w? Se nan frè parèy ou a l ap pase. Se nan moun ki bò kote w. Se sa fè pou w sove, fò w vyolan. Paske Labib di, depi lè Jezi fin vini, se moun ki vyolan ki pou fòse goumen rantre nan pòt syèl la. Paske kle a fòse, lè yon kle fòse, pou w louvri l, fò w fè anpil efò. Fò w souke kle a, fò w brase kle a, anvan pou pòt la louvri. Sa fè jodi a, pou w sove, si w pa vyolan, ou p ap sove. Son vyolans ki son nan pa. Alelouya. Pou kote Jezi sot ansanm avè w. Men jodi a, pou w kite moun fè w jete mak la, pou w kite moun fè w abandone lafwa, pou w kite moun fè w dekouraje, paske yo di w ou p ap anyen, ou p ap marye, ou p ap janm gen pitit, ou p ap janm sou moun, atè a w a rete, trennen w a trennen. Ou pè w ap kriye. Wè kounye a m mande Jezi pou l ban mwen anestezi. Menm lè y ap pale m mal, pou m pa santi l. Menm lè y ap kritike m, pou m pa santi l. Paske destine m deja prè. Si m pran kriye, tankou Pòl yo di, O espiritu de ñoñería. Kretyen, chikata nan levanjil, ke m ap kriye. Alelouya. Kouman lè timoun renmen kriye, men kouman yo di menm? Timoun siya. Wi, kretyen siya. Yo pale w mal ou kriye. Nenpòt sa yo di w ou kriye. Gade w p ap kriye ankò. Mwen pa priye ankò. Se benediksyon ap fè ki prè. Se delivrans l ap prè. Se libere l pral libere. Restore l pral restore. Travèse l pral travèse. Plis ou pale mal, se pwomosyon m ap pran. Plis w ap kritike m, se pwomosyon m ap pran. Se pòt w ap louvri pou mwen. Se pòt w ap louvri. Se elevasyon m ap fè. W ap fè piblisite pou mwen. Pale mal mezi w kapab. Bare m mezi w kapab. Men m konnen delivrans mwen an, li pa depann de ou menm. Delivrans mwen an, li pa depann de lòm. Lè pou m delivre a, Jezi ap parèt nan dosye m nan. Paske nonm nan te gen anpil tan devan pisin nan. Yo pa t vle ba l men pou l te leve, ebyen Jezi te parèt. Ou wè nan dosye w la, Jezi gen pou l parèt. Sispann konte sou tonton. Sispann konte sou depite. Sispann konte sou majistra. Sispann konte sou prezidan k ap vin retire w nan sa w ye a. Sispann konte sou moun ou gen ki lòt bò. Konte sou Jezi. Paske dèske nat lan ba w, benediksyon ap mache dèyè w. Depi w pa lage nat la, delivrans ap mache dèyè w. Depi w pa lage nat la, lajan gen pou mache dèyè w. Depi w pa lage nat la, viza gen pou mache dèyè w. Depi w pa lage nat la, se pa ou k ap mache dèyè moun, men se moun k ap mache dèyè w. Se nat la pou kenbe. Nat la ki sa l ye? Kenbe sanktifikasyon w. Kenbe diyite w. Kenbe krentif ou gen nan Bondye a. Kenbe lafwa ou gen nan Bondye. Kenbe premye doktrin ou te resevwa lè w te tande pawòl la. Kenbe rad ou pwòp. Alelouya. Kenbe lang ou pwòp. Kenbe je w pwòp. Kenbe zòrèy ou pwòp. Kenbe cheve w pwòp. Kenbe zong ou pwòp. Alelouya. Sanktifye w. Amen, amen, amen. Alelouya. Ou konn sa k fè w tonbe nan sa w ye a? Se paske ou lage nat la. Ou konn sa k fè maryaj la kraze a? Se paske w lage nat la. Ou konn sa k fè timoun yo lage nan dwòg, yo lage nan peyi a? Ou pa kenbe nat la. Ou konn sa k fè legliz la tèt anba, li bouyade kounye a, moun pa ka konprann moun nan? Ou pa kenbe nat la. Se lè pou w tounen pran nat la. Alelouya. Alelouya. Lè nat lan pa bon, ou pa ka fè nenpòt bagay. Lè nat lan pa bon, gen de moun ki pa ka zanmi. Lè nat lan pa bon, ou pa ka zanmi tenèb. Lè nat lan pa bon, ou pa ka esplike tout moun afè w. Ou pa ka esplike tout moun plan Bondye gen sou lavi w. Ou wè lè nat lan pa bon, e pa tout bagay Bondye di w pou al di manman w sa, pou al di papa w sa, pou al di pastè a sa, pou al di pwofèt la sa, ou pa konnen ki moun ki rayi w. Se sa k fè Jozèf te pase mati sa yo. Jozèf pa t ap pase tout mati sa yo, men se nan esplike. Ou wè gen bagay Bondye di w, ou dwe kenbe l an sekrè. Ou menm avèk Bondye. Paske, lannwit tout chat son gri. Ou pa konn ki tip de tonton ou genyen. Ou pa konn ki tip de matant ou genyen. Ou pa konn ki bèlmè ou gen, ou pa konn ki bòpè ou gen. Lè nat lan pa bon, gen bagay ou pap fè. Lè Bondye fin leve w, se lè sa ou pral konnen moun ki te zanmi w. Ou konnen, ou pral konnen moun ki te vle pou delivre tout bon. Ou wè gen pastè sou tè tou, malgre l ap preche w pawòl la, li pa vle w travèse vre non. Ou rete la pou fè kapèt, piyay, Li pa vle w travèse vre. M ap sonje m nan yon sitiyasyon. M rele pastè a, m di pastè, men sa m ap travèse, ede m priye. Pastè a fin di m l ap ede m priye, m ranje kay mwen, pastè a pral pote priyè ban m. Lè m ap tann pastè, m pa wè pastè. Lè m rele pastè, m di pastè, ou t ap ban m yon priyè. Epa w pa ban m li. Li di, wè sèvant. Li di, ou mèt te moute kèlkeswa montay ki egziste, men Bondye la. Ou mèt ale nan lye nou la w p ap delivre. Ou tande ki pawòl li deklare sou lavi m? M mèt moute nenpòt montay m vle, m mèt ale nan nenpòt jèn m vle, m p ap delivre. Se sa k fè jodi a, ou wè si w pa kenbe nat lan ba Bondye ap gen pou manje w. Granm maten. Si w pa kenbe nat lan ba w, se sou moun w ap gade. Dyab ap fè w fou. Gwo jounen w ap chire rad sou ou nan lari a. Gwo jounen w ap fè w. sou moun. Ou sispann ap tann ti kal priyè nan men moun. Ou sispann ap tann si pastè pa met men sou tèt ou, ou p ap delivre. Si pwofèt la pa met men sou tèt mwen, m p ap delivre. Si apot la pa priye pou mwen, m p ap delivre. Sa di sa. Anpil fwa moun w ap tann nan. Epi se gade l ap gade w anba pou l wè kilè w ap fini. Epi ou menm ou chita, ou p ap priye, ou p ap jene, ou p ap fè vèy de nwi, e ou p ap li Bib. M ap di, oh, m gen pastè m k ap priye pou mwen. M gen sè m k ap priye pou mwen. M chita bwa kwaze m ap tann. Ou wè nan sa w ye a, se ou k konnen nan sa w ye. Ou wè moun nan mande priyè, li pa konnen nan kisa w ye. Ou ka esplike l, men li pa konnen pyès pwoblèm nan. Pyès pwoblèm nan se ou konnen l, se ou pou pran ajenou pou sòti nan sa w ye a. Toutan ou chita w ap tann moun, w ap rete la, w ap fè pratann la. An w ap soufri, ou nan dezè a, ou devan pisin nan, ou gon pèt de san, ou gon boul nan do, ou nan founèz la, ou chita w ap tann moun. Enben tann moun non. Pa kite sa. Jouk jodi a, pastè pa priye avè m. M pa ka dòmi lannwit. M pa ka kole kò m sou kabann paske pastè pa konn nan kisa m ye. Si pastè te konnen, li t ap kouri pran mòn pou mwen. E pastè di w, ou p ap delivre. Tank li konnen sa k fèt la, ou p ap delivre. M di o non de Jezi, m ap delivre. M ap delivre. Epi m pran jenou m. M pran po vant mwen. M priye, m priye, m priye. Bondye retire m nan sa m ye a wi. Bondye retire m nan pèsekisyon an. Sa se lè w kenbe nat nan pa bwa w. Se lè w kenbe nat, ou kenbe lanp ou tou limen. Konbyen moun jodi a yo legliz nan pa yo tenyen? Yo pa gen gaz. Paske yo p ap chache Bondye. Ou wè lè w gade yo pè. Yo te konn zele wè yo pa zele konsa. Ankò lè w gade, ou koumanse. Gen anpil ou te ou koumanse tande non yo nan lari a. Se nat la yo lage atè. Yo kite bouch a moun retire nat la anba bra yo. Oh, paske w di alelouya, yo di w yon sèl alelouya dirèk ou pa tou di m p ap di alelouya ankò. Paske m ap ranpli, ou di se Jezabèl li ye, m p ap ranpli ankò. Pa ranpli, sa k rele pa ranpli ankò. Ou pa ka retire l. Ou pa ka retire l. Paske se moun ki te vin pran nat mwen, leve mache a, se li met gras la anndan m. Se pa grès, men se gras. Se pa emosyon, men se lonksyon. Ou pa ka retire l. Dyab pa ka fè m pa pale lang. Se pa pran m ap pran li. Se pa pran m ap pran li, se sou jenou. Se pandan m t ap priye a. Pandan m t ap jene a. Pandan m te nan vèy de nwi an. M te resevwa l. Ou konnen m pa kite bouch ou retire l. M pa kite w retire alelouya nan bouch mwen. Paske w ap kritike m. Oh, se emosyon. Se foli pale lang, se moun li tande ki pale, li pale tou. Ou mèt di sa w vle. Ou konn sa k ap kritike m nan paske w pa pale. Se paske w pa pale wi. Tout moun ou wè k ap kritike moun, k ap ranpli, k ap kritike moun, k ap pale lang, se paske yo pa pale, kit yo te pale pou ou. Frè, pifò moun k ap kritike moun, k ap pale an dòt lang, yo pa pale. Men Bondye pral fè yo pale, pou yo sispann kritike moun. Se sa k fè jodi a ou dwe konnen kiyès moun ke w ye lakay Bondye. Konn kiyès ke w ye, konn ki moun ki rele w. Lè Bondye rele w, pa gen dyab ki ka bare w. Menm si w te wè w pran anpil tan devan pisin nan, ou pa bezwen pè se jou delivrans lan ki poko rive. Depi jou delivrans lan rive, Jezi ap parèt nan dosye a. Yè, pandan m ap priye, m gon vye kilòt ki chire. M di wè vye kilòt sa jodi a m ap jete w. Poutèt ke m gon benediksyon ki pre pou mwen, pou pa bare espri mizè. M di ou ka bare, ou ka bare benediksyon an, espri mizè a ka kanpe nan mitan, epi benediksyon an vin rive, li pa ka rive. Sentespri pral korije m. Pandan m fin di sa, epi m ap mache. On chantè ki pa te nan lide m nan, lè m gade m tande. Dyab pa ka bare w. Paske ou nan Bondye. Destine trase deja. A Jezi, mwen pa ka wont.. Mwen di twi a pa ka pale. Paske mwen nan Bondye. Destine, trase deja. Ah, Jezi, mwen pa, mwen di dyab pa ka mare w, dyab pa ka mare. Paske mwen nan Bondye, desine, trase deja. Ah, Jezi, mwen pa. Bouch moun pa ka pale. Paske nan plan Bondye, desine, trase deja. Ah, Jezi, mwen pa ka wont. Sa moun ap di pa ka pale. Paske nan plan Bondye, desine, trase deja. Ah, Jezi, mwen pa, move tonton pa ka pale. Paske nan plan Bondye, desine, trase deja. Ah, Jezi, mwen pa, espri mizè, ou pa ka pale. Paske nan plan Bondye, desine, trase deja. Ah, Jezi, mwen pa ka, dyab bitasyon, dyab bitasyon, ou pa ka pale. Paske nan plan Bondye, desine, trase deja. Ah, Jezi, mwen pa, malfetè, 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 ou pa ka pale. Paske nan plan Bondye,